Alright, nou sanse nan dezyèm videyo nou, ok? Nan, dizon nan seri sou fondamantaux CSS 3. Ok, kisa nou pral fè nan videyo sa? Mwen pral montre nou kòman pou nou enplemante CSS nan dokiman HTML nou. Ok? Diferan fason ke nou kapab enplemante l. Sa ke n ap fè, kòm dabitid, n ap kreye yon folder. N ap rele li CSS de A a Z, ok? Epi n ap ouvri li avèk Visual Studio Code, ki se text editor nou an. Ok, seri sa, sa ka rive ke nou gen, nou konn HTML deja, nou metrize HTML deja, epi nou bezwen yon sipleman nan CSS. Li pa pwoblèm, nou kapab swiv avè m nan seri sa. Men si toutfwa ke nou poko konnen HTML, mwen konseye nou ale nan playlist sou chanèl la ki make Aprann HTML de A a Z, epi kòmanse depi nan 1 rive jiska dènye videyo a de fason pou kapab gen yon baz, ok? Nan sans sa, w ap kapab pi byen konprann CSS la, ok? Paske se HTML anvan, answit ou pran CSS, ok? Sa n ap fè, n ap kreye yon dokiman la, index.html. Ok. Epi anndan la, n ap jenere yon boilerplate. Epi n ap rele l implémenter CSS nan HTML. Ok? Epi nou save. Epi n ap ouvri l avèk live server. Ok. Sa nou pral fè jodi a la, nou pral wè sa yo rele diferan fason kapab enplemante CSS nan dokiman HTML. Ok? Gen 3 fason kapab fè sa. Premye fason an, dabò ann fè, n ap fè 3 H. N ap fè yon H, yon H1, yon H2, yon H3, ok? H1, H1, bienvenue nan seri CSS la. Epi n ap fè plizyè ankò, n ap fè 2 lòt, men sou fwa si youn ap H, youn ap H2, epi twazyèm nan ap H3. Ok, epi n ap swiv. Nou gen sa yo la. Nou gen 3 sa yo la. Nan chak grenn m pral montre nou kòman nou kapab enplemante CSS. Ok? Vwala, vwala. Premye fason ou kapab enplemante CSS, se avèk sa yo rele inline. Inline. Ban m byen kòmante sa. Ou gen inline CSS. Ok? Inline CSS la, sa vle di ke ou ensere konfigirasyon CSS ou yo dirèkteman nan eleman an. Ok? Kot ki jan ou ensere l nan eleman an, ou mete l dirèkteman nan premye, nan ouvèti tag la, la. Epi lè w ap fè l, ou fè konsa, style, ok, egal, epi double quote, konsa. Epi anndan sa la kounye a la, ou kapab mete tout detay ke w konnen ou bezwen, ke w ta renmen kòmsi aplike sou eleman sa. Ok, ann di ke nou ta renmen chanje koulè a, nou di color, color, 2 pwen, epi nou di koulè a l ap fire brick. Ok, fire brick. Epi mwen save. N ap wè ke imedyatman ke m save li, H1 m nan la, li vin pran koulè a ki se wouj, pa vre? Ok. Sa se premye fason ou kapab enplemante CSS. Dezyèm fason ou kapab enplemante CSS, se sa yo rele internal CSS. Yo rele sa internal CSS. Sa vle di CSS internal. Ou itilize l anndan dokiman an menm. Ou pa mete l anndan eleman an non. La, yo rele sa inline paske li sou menm liy avèk eleman an. La, li se internal paske li anndan dokiman an. Ou konprann? Kijan w fè li anndan head la, anndan tag head la, jan n ap gade la. Nou antre anndan l la. Epi nou mete yon tag ki se style. Ok, style. Ok, anndan tag style sa kounye a la, nou kapab manipile tout sa ke nou vle la nan dokiman HTML. Ann di ke nou vle chanje koulè H2 a an koulè ble. Nou di H2, Anndan sa, nou di konsa, color blue. Nou wè ke la, imedyatman, H2 a chanje koulè, li vin ble. Pa vre? Donk, nou rele sa internal CSS. Internal CSS. Donk, sa rele CSS entèn, sa rele CSS sou menm liy nan, ok? Kounye a, nou gon twazyèm ankò ki rele external CSS. External CSS sa li menm nan, m ap mete l sou sa la. External CSS. Kijan w fè external CSS sa li menm nan? Ou kreye yon dokiman CSS deyò, sa k fè yo rele l external. Sa vle di se yon CSS ekstèn li ye. Ou kreye yon dokiman CSS deyò avèk ekstansyon CSS. Ou di konsa, pa egzanp, ou gen dwa di konsa, style, ou gen dwa ba l nenpòt non, wi, ok? Ban m tou rele, ban m ba l non ke m ap ba li a, external pwen CSS. Donk sa se dokiman CSS mwen ki la. Pa bliye, nou ap swiv la, lòske w ap kreye yon dokiman CSS, li sipoze gen ekstansyon pwen CSS, ki siyifi Cascading Style Sheet. Ekstansyon HTML la se, ekstansyon HTML se HTML, CSS se pwen CSS, ok? La, n ap gade la, si m eseye chanje koulè a la, n ap wè ke m pral fè H3. N ap wè sa k pral pase. Color. N ap voye sa an vè. Green. Ok? N ap wè ke la koulè a p ap pran efè. Poukisa ke l pa pran efè? Se paske avèk external CSS, ban m mete l la konsa. Ok, se pa yon pwoblèm, n ap mete l dirèkteman la. N ap kòmante l la tou. An pasan, pou kòmante nan CSS, ou fè forward slash, backslash, etwal, epi la ankò ou fè etwal, epi backslash ankò. Epi anndan sa la ou gen dwa kòmante, ok? Osinon fè kontwòl backslash, epi l tou fè l pou ou. Ok? Yeah. Vwala. Donk sa se external CSS. Ok? Nou wè la ke koulè a pa aplike, pa fè efè. Se paske lè w fin kreye dokiman CSS la, ou pral gen pou ale nan tèt la la, nan tèt la la, ou pral gen sa pou mete sa yo rele pou fè jwenti la, pou kole. E kòmsi m ta di w, pou pèmèt ke gen yon relasyon ki fèt, pou fè yon sòt de koneksyon ant fichye CSS la ki deyò a avèk HTML la ki la. Kijan w fè l? Ou mete li nan kisa? Nan yon link tag. Konsa. Link, ok, ki son self closing tag. Ok, konsa. Epi anndan la, ou pral mete, ou pral di konsa ki tip de tout bagay sa yo. Men nan Visual Studio Code, l ap ba w tout detay sa yo, ou just ekri link lan la, epi ou chwazi, epi l tou ba w tout bagay, ok. Donk, n ap rekòmanse a zewo. Pou fè yon link. Anndan l ap gen sa yo rele yon rel. Rel sa se style sheet l ap ye. Style sheet. Ok. Se style sheet li ye. Epi l ap gen yon href. Href la se ki kote dokiman an ye, se ki kote CSS la ye. Lè n ap gade la, n ap wè ke li nan menm directory, li nan menm kòmsi path ansanm avèk e pou dokiman HTML la, ok. Kòman w ap fè l? W ap di se href, epi w di, ou fè yon pwen, epi w fè forward slash, epi w ale dirèkteman sou external CSS la. Epi ou fè save. Lè w save li, w ap wè imedyatman ke w save li, kounya la a, H3 pran koulè vè la. Ok? Kisa k fè l pran koulè vè la? Se paske kounya la, gon koneksyon ki fèt ant dokiman HTML la ansanm avèk CSS la. Ou di, sa w di konsa, avèk tag link, sa w di konsa ke mwen vle ke ou konekte dokiman CSS sa avèk dokiman CSS, dokiman HTML mwen avèk dokiman CSS sa ki twouve li nan directory sa. Ok? Se sa ke m fè la. Ok? Donk kounya la, e se fason sa ki pli pratik, se li menm tou w ap wè majorite devlopè ap itilize, ok? E se li menm ki pi pwofesyonèl, e se la konsa tou nou pral, se external CSS nou pral itilize tou lè n ap fè website konplè yo, ok? Pou pratik, m ap itilize internal CSS, de se de ti pratik m ap fè ki pa mande m fè twòp bagay, m ap fè l nan internal CSS pou evite ke m pa peye ap soti deyò konsa de dokiman a dokiman. Men lè m pral kòmanse fè bagay la yon ti jan pi laj, m p ap fonksyone avèk internal CSS, m pral fonksyone avèk external CSS. Men nan kounye a la, gon kesyon de ki pratik. Inline CSS, m pa konseye nou l ditou, sof si n ap teste yon bagay. Paske li pa bon pratik twòp. Kòd yo ap yon ti jan parèt twò melanje, ok? Li pa bon pratik ditou, ok? Nou ka imajine si m gen plis bagay m ap met nan sa ankò, m di konsa ke m ap mete, m ap chanje gwosè H la. M ap di konsa ke font size. Ok? Font size, epi m di konsa ke m ap ba li 2 rem. 2.5 rem. Ok? M save. Ok, m mete yon premye bagay. M mete yon dezyèm ankò. M ap ba l yon twazyèm, yon katriyèm. N ap remake ke sa ap vin tèlman lèd, li parèt raz anpil, anpil, anpil. Alòske, si nou te kite tout sa yo la, ok, n al mete l deyò la, tankou m ta di konsa, H1, epi m di konsa la, e color, firebreak, font size, 2.5 rem. Se toujou menm bagay la, pa vre? Ok, n ap wè la si m kòmante li. Ok, li p ap parèt la. Atan, paske m poko save dokiman sa. Ok, si m kòmante l la, li pa parèt. Men si m dekòmante l, l ap parèt. Ok, donk sa se meyè fason pou fè li. Èske nou konprann? Sa vle di ke m ap kite sa yo la kòm referans pou m p ap retire yo. Donk, sela vle di ke lè w ap fè sa yo rele inline CSS, w ap mete pil konfigirasyon CSS ou, li pa pratik ditou. Ok? Men li vo lapèn tou pou install. Ann di ke m gon pakèt, pakèt bagay ke m ap met la. Paj ap vin, paj HTML m ap vin twò long si m ap pede mete tout konfigirasyon CSS mwen anndan tag style sa ki nan head la. Men si m gon ti bagay m ap fè, m gon pratik m ap fè avè nou la, bagay sa yo, se la m ap fè l pou evite ke m ap pede sote de paj an paj. Ok? Men sa k pi pratik la se external CSS la, se li menm nou pral itilize nan pwojè ki pli laj. Men pandan ke n ap fè ti pratik, n ap itilize internal CSS, ok? Sa ke m vle nou retni se ke nou gen inline CSS, nou gen external CSS, e nou gen internal CSS, ok? Donk sa se 3 fason nou kapab enplemante CSS, dakò? Mèsi.